Dènyèman, yo fè yon tantativ de kidnaping sou misye egzakteman nan do Miralèt la. Sou misye? Wi. Nan do Miralèt la. Nan do Miralèt, kòmanse yon zòn ki difisil. Misye genyen tranzaksyon ke li ta pral efektye. Pandan l pral efektye tranzaksyon, gen 3 nèg ki ankagoule. 4 nèg? 4 nèg ki ankagoule, ki genyen, ki abiye an polis, ki vini k ap fè tantativ sou li. Yo tire sou li. Non, pa di fè tantativ. Yo te gen dwa pran tchèk. Yo te gen dwa pran tchèk. Non. N ap fin gen tout eleman enfòmasyon, apre sa misye pral kominike ak nou. Dakò? Ou konnen l pa ka sòti konsa la l pale ak moun nan? Non. Pandan moun yo an kòlè. An kòlè, yeah, pandan moun yo an kòlè. Dakò. Ou konnen li pa ka fè l. Non, nou menm nou fin wè prèv yo. Dakò? Epi kounya n ap pale. Non, men nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l, e nou kwè l. Men yo menm yo pa wè l. Se nou k pral pale. Sa m mande inisyativ la, mwen menm. Paske m gen yon almanak, yon kalandriye k sòti la. 7 jou peyi a pral bloke. E mwen menm se yon etidyan, m bezwen al lekòl. M di, m ap vin gade depi sa nèg yo ap di deyò a se yo pran mesye a nan kidnapin vre. Pou mwen menm, pa gen opozisyon ankò. Peyi a fini. Pou mwen menm, ou p ap janm anyen. Bon kounya la depi lè w rive bò bò kote pwofesè a la ou rive depi Dikini ou fè wout sa. Fè wout sa bon se menm wout moun nan. Non, antre gimè. Men lè l rele m li di m men sa. Men sa w pral di m, lè pral di m pa gen pwoblèm wal di m pral di w a monchè. Bon, jou yon sispisyon pral di m pral di monchè bon pwoblèm mwen se wout la wout sa menm si w konn wout sa se son wout mwen fè. Ou di pèsonèl sa yo te nan machin nan? Non, jiska prezan. Sa e lòt moun ki t akonpanye misye a. Sa se lòt moun ki t akonpanye. Se te yo 3 ki te nan machin nan. Misye di se te yo 4 alò. Li menm plis 3 lòt moun. Alò se misye sa. Se misye. Epi sa se yon lòt, 2 lòt, 3 lòt moun ki ansanm avèk li la. Ansanm avèk li la. Se kòman t ap kote machin nan ye? Donk nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk sou machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan. Nou pral fè yon tchèk nan machin nan si pa gen anyen. Ok, kounya la se yon tchèk ki pral fèt sou machin nan. Eskize nou mezanmi. Live la te koupe endepandaman de nou. Li koupe la kounya la. Live la te koupe. Sa pa depan de nou. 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 Ok. Lè live la te koupe a mezanmi eskize nou. N ap eskize nou anpil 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 paske live la te koupe. N ap gade Eric Jean Baptiste, sekretè jeneral RDNP, ansyen prezidan, ansyen kandida a la prezidans. Fè n konnen toujou sa se Eric.